Maëva, sa w ap fè la? Kòman sa m ap fè la? Pa m pa nan telefòn ou menm. Pa m pa nan telefòn. Mwen menm m toujou nan telefòn, tankou ti kas la, e pa pap mouri kite l pou ou? Maëva, ann pale bagay serye. Hello guy, kòman nou ye? Se aktè pa nou an Dekonblay. Jodi a m vin anonse nou yon nouvo pwojè Dany pral soti. Maëva, kòman l rele ankò a? Oh, Dekonblay. Sa vle di ou p ap jwe nan pwojè a? Men kijan l rele? Ok, li titre Se fòt mwen. Se yon trè bèl istwa reyèl. Yo, sa k pase menn? Poze menn. An pasan menn, ou abòne avèk chanèl Boudalie an deja menn? M poko non menn. Ah monchè, ou pa fanatik serye menn. Alò, pou jan m wè w tizè nèg sa epi ou poko abòne? M poko non menn. Ou serye? Sa k tonbe menn, di m non. Ah monchè menn. Ou pa ka di m pou tizè yon seri de atis konsa, yon seri de aktè menn epi ou pa ka abòne avèk yo menn. Ou pa serye. Ou merite kèk bon slap menn. Si gon bagay de nouvo di m menn, m ta renmen konnen menn. Monchè, ebyen, pandan m ap di w sa epi w wè la, pral gon yon nouvo pwojè k ap lage la brother. Sa w di baz? Bagay serye brother. Bèl istwa k ap rakonte anndan l, li rele Se fòt mwen bro. Fanatik yo, m ap la wi, m ap la. Pa bliye, ou menm ki pa vle rate pwojè sa, anben, kisa pou fè? Al sou YouTube epi abòne avèk Wooddaly Production. N ap tann tout moun, mezanmi, an foul. Pa bliye, pa bliye, avèg fè l. Ou menm ki gen de je k ap gade, ou pa ka fè sa? Hein? E mwen wi! Ou pa t konn di si m t ap la? Hein? E mwen k rele Dekonblay la. Epi Maëva, sa w ap di fanatik yo? Bon, m ap di fanatik yo pou yo al sipòte nou. Pa bliye, Dekonblay, se nèg ki konn fè fo dans nan bouch moun. Hein? M la! Epi anpil love pou nou. M rete kwè n ap sipòte nou. I love you. Pa bliye, m ap lan kay la, ou menm ki gen fo dan, si w abòne fo dan w pèdi, e pa sou kont mwen!